Jodi a m gen yon kesyon pou ou e nou pral pran yon tan espesyal pou n fè yon ti pale sou sa. Ok, e paske kesyon an se, èske w vrèman poze tèt ou kesyon poukisa w ap fè sa w ap fè a? E malerezman gen anpil moun k ap fè anpil bagay oubyen k ap fè de twa ki pa janm pran tan pou yo poze tèt yo kesyon sa a. Alò nan yon lòt videyo, gon bagay ki ekstrèmman enpòtan m ap pale nou de li, men jodi an, oubyen kounye a si w se yon moun k ap gade live sa a, e si w se yon moun k ap gade replay lan tou, m salye w pou sa, m felisite w, e m envite w pataje live sa paske nou pral pale yon bagay ki ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. Èske w janm pran tan pou poze tèt ou kesyon poukisa w ap fè sa w ap fè a? Ok? Èske w janm pran tan pou poze tèt ou kesyon sa? Donk, e kesyon sa se kisa? Poukisa w ap fè sa w ap fè a? Ok? Poukisa w ap fè l? Anpil moun ap fè anpil lòt aktivite, travay, oubyen, m pa konnen, biznis. Jeneralman, nou leve, epi nou jwenn aktivite sa yo. So, otomatikman nou jwenn yo epi nou kòmanse fè yo. Men, sètèn fwa e la majorite dè fwa, nou pa janm pran tan pou nou poze tèt nou kesyon sa a. E lefè ke ou pa poze tèt ou kesyon sa a, oubyen ann pran yon lòt ka, ann di ou ta vle kòmanse yon aktivite, ok, yon nouvo aktivite, yon biznis oubyen, pa konnen, yon aktivite kote w ap bezwen moun swiv ou, w ap bezwen moun sipòte ou, w ap bezwen lòt moun avanse avèk ou paske ou p ap ka fè l pou kont ou. E m pa kwè gen yon moun ki rive pou kont li. M pa kwè gen yon moun ki kanpe epi ki di, ok, m pral fè sa epi m pa bezwen moun. Non. Sa w ap fè an, nenpòt sa l ye an, w ap bezwen moun. Ok? So, malerezman, nou pa janm pran tan pou n poze tèt nou kesyon sa. E si n pa pran tan pou n poze tèt nou kesyon sa, sa k ap rive se ke nou p ap otantik. Ok? Donk, ou pral travay chak jou poukisa? Ou kòmanse yon biznis poukisa? Paske ke moun k ap gade w lan, moun ke w ap vle ki kolabore ansanm avèk ou an, meyè bagay ke w ap ka vann li, se pa sa w ap fè an. Ok? Se pa sa w ap fè an. Paske sa w ap fè an, ou ka jwenn anpil lòt moun k ap fè l. Ok? W ap jwenn anpil, anpil, anpil lòt moun k ap fè l. Men se poukisa w ap fè sa w ap fè an. Donk, se sa k ap konvenk moun nan. Se sa k ap fè moun nan vrèman, si l ap fè sa l ap fè ansanm avèk ou, se p ap jis pou lajan, se p ap jis pou yon bagay, yon gratifikasyon, men l ap fè l pou yon rezon, ok? E petèt rezon an, sa ka rive rezon an ka lajan, sa ka rive rezon an ka li bezwen apateni a yon klas sosyal, sa ka rive rezon an se li ka se yon moun ki vle ede moun. Men ou menm ki ap kòmanse aktivite sa, si w pa pran tan w pou poze tèt ou kesyon sa, li p ap, w ap pase akote. E malerezman gen anpil moun ki pase akote de yon seri de bagay ki vrèman nòb, ke yo te vle fè, yon seri de objektif. Donk, jan m te di w nan videyo sa, m pral pran yon ti tan. E m pral fè plis tan ladan l pou m pale nou, pou m poze nou kesyon sa, èske w vrèman pran tan pou poze tèt ou kesyon poukisa w ap fè sa w ap fè a? So, m pral fè yon ti chita la, e kote m pral fè yon ti pale pi plis. Nenpòt kote w branche a, m salye w. E m te ekri nan kaye nòt mwen, ok, nan ajanda m, ok. On bagay ke m te ekri espesyalman e m te vle pataje sa avèk nou. An pasan, si w se yon moun k ap gade live sa, mwen Okap aktyèlman. E si w se yon moun Okap, m salye w tou. So, an nou met sa la rapidman. Ti pale avèk nou. Chita, ok, pou nou pale. Ok. Rapidman. La, m panse ke nou. Yes. Simon, sa k ap fèt, sa k ap fèt, m kontan wè w online. Ok, bon m gade kisa m te ekri nan kay, nan ajanda m rapidman, m te di fò m pataje sa ansanm avèk nou. kòmanse, donk sa w ap fè an, sa w ap fè an se pa kòman w ap fè l, ok, se pa kòman w ap fè l ki pi enpòtan, se poukisa w ap fè l. Ok, sa w ap fè an se pa kòman w ap fè l ki pi enpòtan, se poukisa w ap fè l. Lè w konnen egzakteman poukisa w ap fè l e ke l klè nan tèt ou, lè sa a, l ap ba w disiplin, detèminasyon, fokis pou w konnen kòman ou dwe fè l, oubyen pou chèche konnen kòman ou dwe fè l, ok? Donk, sa w ap fè a, se pa kòman w ap fè l, men se poukisa w ap fè l. E lè ou konprann poukisa w ap fè l lan, e l klè nan tèt ou, sa ap ba w disiplin pou fè l byen e pou w gen detèminasyon pou kontinye fè l e sa ap konvenk plis moun. Ok? So, poze tèt nou kesyon an jodi an, ok, jodi jedi an, poukisa w ap fè sa w ap fè an, aktivite w ap fè an. E petèt ke ou ka wè aktivite w ap fè an, ou pa ka mennen moun dèyè w, ou pa ka konvenk moun, ou pa ka fè moun yo konvenk moun yo. Alò, malerezman, anpil moun konvenk, konfonn lè moun vrèman avèk ou nan yon aktivite avèk lè ou menm ou manipile moun nan, epi ou fè l kwè yon bagay ki pa sa, ou konprann? Donk, e to ou ta moun sa, l ap kite w oubyen li prale. Pa kont, lè moun nan vrèman, lè w vrèman kominike poukisa w ap fè bagay lan, e si se yon bagay ki vrèman, ke moun nan santi ke li retwouve l nan poukisa w ap fè sa, sa k ap rive, se ke moun sa l ap vin lwayal ansanm avèk nou. Ann pran egzanp senp, gen moun, yo menm, se Macintosh ki bon òdinatè, ok, se fòk yo gen yon Mac. Donk sa vle di, lè ou gen Mac lan, e konpayi sa ki fè Mac lan, Apple, li defini klèman poukisa yon moun dwe gen yon Macintosh. Li defini poukisa konpayi an, poukisa Apple egziste. E gen yon bann lòt egzanp ankò. Men nan lòt videyo m ap pataje sa ansanm avèk nou. Pa bliye nou ka toujou tag e nenpòt bagay ke nou ta tande nan videyo sa, nou ka toujou ajoute kòmantè nou. Men maten m te vrèman vle pran yon ti tan espesyal pou m pale ansanm avèk nou, pou m di nou èske nou vrèman pran tan pou nou poze tèt nou kesyon sa, poukisa n ap fè sa n ap fè an. Ok? Donk nan lòt videyo n ap pale plis sou sa. Pandan jounen an m ap mobil e mwen gen pou m al Fòlibète e si w se yon moun Fòlibète tou m salye w. Nenpòt kote w ye an, moun nenpòt kote w ta moun, mwen salye w tou. Donk men espesyalman si w se yon moun Fòlibète avèk Okap. Mwen salye w, mwen gen pou m retounen Senmak ankò. Donk, m te vle pran yon ti tan espesyal pou m pale nou sou sa. Poukisa w ap fè sa w ap fè an. Chèche konnen l, chèche konprann li, e fò l klè nan tèt ou. Si l pa klè, chèche konprann li, chèche konnen l. Paske se sa k ap pèmèt ou vann pi byen, se sa k ap pèmèt ou konvenk moun pi byen. E ou p ap, lè sa ou p ap manipile moun. Ok, nan lòt videyo m ap pale nou plis sou sa, sou manipilasyon. E de nos jours, anpil moun, ou gon endistri, ou gen yon popilasyon, ou gen, m pa konnen, anpil, anpil, anpil moun ki pran sa pou la nòm, yo pran sa pou yon bagay ki nòmal, lè moun ap jis manipile moun, e ou jwenn anpil lòt konpayi k ap fè sa tou. E nan piblisite, kote y ap manipile w, ok, kreye yon sòt de ijans lakay ou, tandike yo te ka vrèman defini sa yo rele poukisa, ok, e w ap wè konpayi ki konprann sa, e ki konprann ke yo dwe defini klèman poukisa yo vann pi byen, yo vann pi plis, e yo pa gon presyon pou yo ap plede fè piblisite, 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 ok, men yo gen de kliyan fidèl, e kliyan sa yo, menm si pwodui an ta pi chè, menm si pwodui an ta pi chè, y ap toujou achte nan men konpayi sa a. Ok? Non m se Johnny Omilus, m ba w randevou pou yon lòt live. Rete konekte, kòmantè, sijesyon ke w genyen, pa ezite mete l anba a. Ok, e pa bliye jan m di w lan, mesaj ou tande an, jan m toujou di l, definitivman se pou ou, men pa kenbe l jis pou kont ou, pataje l avèk yon lòt moun, li ka ede yon lòt moun avanse, dekouvri yon bagay ke l te konnen deja, men li jis ba l yon rapèl. E pou m fini videyo an, poukisa m ap fè videyo chak jou? se paske mwen twouve ke gen anpil pwoblèm ki trè senp ke nou ka rezoud, ke mwen menm mwen te genyen, konprann, e mwen vle pataje eksperyans mwen avèk nou, e oubyen eksperyans lòt moun ki rezoud yon seri de pwoblèm ke yo te genyen, e bagay sa yo mwen aprann yo, oubyen mwen konnen yo epi m vle pataje yo ansanm avèk nou. Paske m twouve si mwen menm mwen gen yon seri de pwoblèm ke m te genyen, mwen rezoud yo, oubyen mwen sou wout pou m rezoud yo, donk m vle pataje avèk nou senplisite ki genyen pou rezoud pwoblèm, pou jwenn solisyon, pou avanse, pou fè nenpòt sa w vle reyalize. E m swete nenpòt sa w vle reyalize an se yon bon bagay, se yon bagay ki gen yon rezon valab dèyè l, li gon poukisa. Donk, jodi an, m pataje avèk nou poukisa pa m. M espere ke a lavni ou jwenn pi byen, pi klè poukisa pa w e sa ba w plis konviksyon, plis fokis pou kontinye fè sa w ap fè an. E si w ap fè sa w ap fè an, ou pa t konn poukisa, e w ap devlope yon disiplin pou fè l pi byen. E lè sa a, w ap gen plis moun k ap konprann, plis moun k ap avanse ansanm avèk ou, e plis moun k ap lwayal ansanm avèk nou. Ok?